Hi YouTube, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Odnaika. Si w fèk vin sou chanèl la, mwen di w byenvini. Ou lakay ou, pa bliye abòne si w potko fè sa. Pataje avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou vini abòne avèk chanèl la. Deja mèsi. E m ap pran yon ti tan pou m di mèsi avèk chak moun ki fèk abòne avèk chanèl la. E chak zanmi, fanmi ki toujou pataje videyo yo pou mwen, mwen di yon gran mèsi. Kontinye pataje, kontinye abòne. Ok guys. Ok, kòm n ap deja wè sou tit la, se yon istwa mwen vin rakonte nou. Timoun, lè w egare, se gwo koze. Alò, nou konnen, se pa egare m egare vrèman, men dèfwa, granmoun nan gen dwa di w yon bagay ou pa vrèman konprann. Men apre, m ap di, m te tankou yon timoun ki egare. M pa menm pran sans sa matant mwen di m nan, alò se yon istwa m ap rakonte nou, jan ke m te di nou an. Mwen pa menm pran sans sa matant mwen di m nan, mwen menm mwen gentan fè pa m. Alò tout moun te ka pran nan sa, paske nou konnen koutim Ayiti, pou moun ki nan bagay satan, bagay sa yo. Kounye a, istwa a kisa l ye? Se yon matant mwen mwen genyen ki vini lakay la, yon sè manman m, yon ti sè manman m. Epi moun sa yo, moun ki nan bagay satan yo ye, ki kwè nan bagay satan, tou sa. Ki nan koze jete dlo, limen balèn. Men lè sa m pa t ko konvèti non. Epi li parèt lakay la, tèlman granmoun lontan toujou gen yon seri de, e pa pwovèb non, men yo gen yon seri de langaj, yon lòt langaj yo pale. Kounye a lè m di yon lòt langaj, pa egzanp, moun nan ap fè yon fèzè, moun nan di w l ap kale yon ti pwa. Sa koz m pran de, m kapab di de malonèt. Non, lòt la pa malonèt. Gen yon fwa se malonèt m te pran nan men l pandan li di manman m, e mwen fèk sot keyi yon ti pwa vrèman vre, yon pwa ikoni yo sot keyi. M panse e kale yo pral kale l, epi li di manman m, entèl vini nou kale yon ti pwa. Mwen menm m al chita pou m ede yo. M panse pwa ap kale, poutan se fèzè te bezwen fè. Se kòmsi ti koze li te anvi pale avèk sè l. Mwen menm lè m vin chita m al ede l kale pwa, li di granmoun ap pale timoun leve. Si w pa leve m ap krache nan figi w. E mwen menm ki pa mal pou wont m leve. Poutan se lè sa m ap konnen se ti tripòt yo ta pral fè, ti koze yo ta pral pale. Yon lòt fwa ankò l al lakay la, epi li di konsa, mezanmi, ban m prese m al jete yon ti dlo. O, ki kote nou, ban m yon ti kote la non pou m jete yon ti dlo. Mwen menm ki kòm yon egare, m ta deja panse ak sa, men no, m pa menm panse ak sa. Se gode dlo m al pran ba li, paske m konnen yo renmen jete dlo pou bagay satan. Mwen kouri, m al pran yon gode dlo pou t ba li, lè sa a poutan se pipi l te bezwen pipi. Mwen menm mwen pa konnen, pliske m konnen yo konn jete dlo vrèman, bagay ap fè kòve, mwen m panse se sa l bezwen, m kouri m al pran dlo ba li. Poutan se pipi l te bezwen al pipi, sa fè de bagay m te kòmsi m te egare ladan l. Lè yo di yo pral kale pwa, mwen sitou yo te sot keyi yon pwa vrèman vre, m panse se li yo pral kale. Plis li di l pral jete yon ti dlo, ki kote l ta jete yon ti dlo la? Men pliske m konnen, yo menm moun sa yo lè y ap jete dlo, yo pa jete l kenenpòt kote. Kounye a la m panse se ki kote yo abitye jete dlo yo pou y al jete l. Kounye a mwen menm nan, m kouri m al pran yon gode dlo. Bèl gode byen klere, paske lakay mwen nou gen gode aliminyòm. M gen yon sè m lè l foubi yo, l foubi yo bèl, yo klere. Tout moun, w ap wè tout moun pase kay tout moun, pase sou kay tout moun. Depi yo rive lakay la, yo swaf dlo. Yo bezwen bwè dlo, tèlman gode yo klere, yo bèl. Kounye a lè m pot dlo a ba li, li di, pa dlo sa m ap manje, pa dlo sa m di m pral jete a, m ap vini. Li di gode a tèlman bèl tou, lè m vini m ap bwè ti dlo a, men m pa t swaf non. Mezanmi timoun, nou pa santi istwa sa a gou? Mwen m vire bagay yo, chak sa yo di mwen m panse yon lòt bagay. Ok guys, se ti istwa sa m te pote pou nou, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye, à la prochaine!